Jan Premye Minis kanadyen an te anonse l la, Mesye Justin Trudeau, 2 bato yo rive sou lanmè peyi Dayiti. Toujou daprè minis lan, li di bato sa yo pral fè travay sou tout lanmè peyi Dayiti pou etabli sekirite pèp ayisyen an. Pou mwen menm, m ap poze tèt mwen yon kesyon. Kisa bato sa yo vin fè sou lanmè a? Ki enterè yo genyen? Mwa pase yo, yo voye avyon pou nou. Mwa sa a, yo voye bato. Èske se dous peyi Dayiti dous konsa oudimwens ke se yon enterè y ap defann? Pou mwen menm, se yon kesyon a poze. Daprè mwen menm, toujou daprè mwen menm, pa gen oken peyi k ap voye èd li bay yon lòt peyi pou l pa gen yon enterè. Yo voye avyon, yo voye batiman, pou mwen menm, yo gen yon enterè y ap defann. Pou nou menm, m ap tann opinyon pa nou. Tousuit, n ap rive Ozetazini. Selon les données de l'UFSI, Etazini gentan gen 11 300 Ayisyen ki gentan apwouve nan kad pwogram lan. Men, daprè otorite ameriken yo, gen plis ke mwatye nan moun sa yo ki pa kapab rantre Ozetazini akoz lantman ki genyen o nivo de direksyon imigrasyon. Daprè yon konfrè nou genyen, gen moun ki depoze paspò depi 20 janvye, men jounen jodi a nou an mas, yo poko jwenn yo. Lè yo poze responsab yo kesyon, se toujou yon sèl pawòl, yo nan sèvis livrezon. Sa se yon bagay ki egziste depi lontan. Antouka mesye, nou mechan anpil, paske daprè enfòmasyon nou genyen, yon paspò nan moman la a koute 7000 dola ayisyen. Pou moun ki pa byen konprann, nan bon kreyòl la, ki se 35 mil goud! Mezanmi, kote Ayisyen kapab fè kòb sa nan moman an? Anba anpil redi pou yon Ayisyen fè kòb sa nan moman an. A tout moun nan peyi l, li pa ka jwenn sèvis pou l kontinye pwosesis lan, mesye. Sa di. Yon pakèt moun k ap fè sakrifis pou yo kapab wè kòman pou yo ta kapab ale nan pwogram nan, pou yo kapab ede fanmi yo. Men, koz move dirijan, sa rann majorite pèp la an soufrans. Antouka, mesye, konpliman. Bon travay. Ayiti ensekirite, nan afwontman ant gang yo, abitan nan zòn sa yo, Solino, Avni Poupra, Nazon, Kriswa, Dèlma 24, yo oblije kite lakay yo parapò avèk bal k ap tire san rete, kote mesye Babekyou yo mete lavi moun yo an danje, kounye a ki nan lari avèk timoun yo depi dimanch dènye, jiskaprezan menm prezans lapolis yo pa wè. Touswit, plis ke 200 migran ayisyen rive jwenn arestasyon yo pa lè gòdkòt ameriken mèkredi premye mas la abò yon bato ki te gentan rive an Florid. Pami yo genyen 135 òm, 51 fanm ak 22 timoun. Menm jan yo te anonse l la, yo te di aprè pwogram nan yo fin bay posiblite pou moun antre a, depi yo jwenn yon moun ki sou batiman k ap tante rantre nan peyi a, y ap depòte l silechan. Egzatteman, jan yo te di l la, se konsa yo fè l, yo sèlman pran moun yo epi yo pran direksyon Ayiti ansanm avèk yo. E yo menm anonse kote ke yo di moun sa yo, jan yo te di l avan, yo p ap janm kapab rantre Ozetazini sou nenpòt fòm li ye a, yo p ap janm kapab rantre nan peyi konsa ankò. Se sa yo te anonse lè yo te fin debake yo ann Ayiti, menm jan yo te di l pou premye fwa a. Toujou dosye ensekirite, komedyen Sexy Atis, tout moun konnen sou bon non l, Ralph Théodore, asasinen jodi vandredi 3 mas la pa bal nan avni Poupra. Daprè tout enfòmasyon, se gang 509 ki sitiye nan Vilaj de Dye ki komèt krim sa a. Sa m ap di? Èske gen posiblite pou mete fren nan gwoup asayan sa yo k ap mete dlo nan je pakèt fanmi sa yo? Pou mwen menm, antouka, pwen dentèwogasyon.